Pale pli fò, di Bondye ou fidèl. Mon rocher, ma forteresse, mon asile, le protecteur, mon recours dans la détresse, c'est Jésus le Rédempteur. Criez mon rocher, ma forteresse, mon asile, mon asile, mon asile, le protecteur. Amen. Mon recours dans la détresse, c'est Jésus le Rédempteur. Dieu Tout-Puissant, Père éternel, Dieu de grâce, Dieu de miséricorde. Men legliz la ankò, Senyè, ki chita aswè a, ki reyini pou yon lòt pwogram ankò. Semèn dènyè, nou te nan Estè. Apèn yon semèn, nou tounen ankò. Rezon, se paske nou santi destine nou antrave. Nou santi gen de miray ki bare nou. Se sa k fè n ap batay. Menm jan w di nan pawòl ou, se pou n fè tout tip de priyè. Se pou n chèche w, Senyè Dye, e lè sa a ou va kite nou jwenn ou. Wi, gen fatig, gen dòmi nan zye, men kote lespri w ye, moun pa ka rete gagou, kagou. Senyè, ke kouran dlo fre ki bay lavi a pase nan mitan pèp la aswè a. Li va reveye tout moun ki dekouraje, tout moun k ap dòmi espirityèlman. Senyè, nou va konnen, wi, ou fidèl. Sa ou di ak bouch ou, menm lè gen anpil tan ki pase, men l gen pou l fèt kanmenm. Mande w, Senyè, ke pawòl ou va konsole pèp la aswè a. Ke nan pawòl ou, tout moun ki dekouraje aswè a, yo va repran fòs ankò. Yo va rajeni espirityèlman. Yo va rajeni, Senyè Dye. Yo va rekòmanse viv. Yo va rekòmanse batay ankò. Paske w fidèl. Pa gen anyen ki ka kontrarye pwomès ou yo. Pa gen anyen ki ka fè sa ou di a pa reyalize, amwen ke nou menm nou ta retire w nan dosye a. Ebyen, aswè a, Senyè, men legliz la ki chita, n ap mande w tanpri, pèmèt ke pèp la va konprann kisa l vin regle. O non de Jezi nou priye w, a ou menm sèl la glwa dans tous les siècles. Amen. Bondye beni w, pèp la. Amen. M salye w aswè a, à la gloire de Dieu. E nou di Bondye mèsi ki ba nou posibilite pou nou la ankò. Donk, e se gras Bondye ki fè nou la. Gen anpil fatig, gen moun ki fatige, ki santi yo pa ta ka vini. Men lè w sonje rèv ou yo poko ka reyalize, ou oblije vini. Amèn. Lè w ap reflechi, lè konsa, kote w ta ye, lè w sonje valè dega enmi fè nan lavi w, ou di, a bon, pito m pa dòmi pandan kèlke jou, men m gen repo pou tout tan. Amèn wi, legliz la. Se vre, nan lè sa a, lè chanje, gen timoun ki pral lekòl, tout sa. Se sakrifis. Bondye beni w. Wi, n ap fè l menm, paske ènmi an pa janm dòmi. Ènmi an motive pou l bloke nou. Nou menm, ann motive pou n lapriyè jiskaske nou jwenn delivrans nou. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun k ap motive pou l priye pandan semèn nan? Konbyen moun k ap motive l pou l viwonnen miray la jiskaske l tonbe? Lapè Bondye avè w. Viwonnen an se pèseverans ou. Amèn. Viwonnen an se tan w ap pran pou lapriyè. Se tan w ap pran pou chèche Bondye. N ap viwonnen l jiskaske l tonbe. Lapè Bondye avè w, legliz la. M felisite ou menm ki gentan vini, ou menm k ap tande nou sou lèzond. Nou di Bondye yon gran mèsi. Donk, jou pase yo, nou te nan Estè, kote ke nou t ap wè Estè, yon òfelin, men Bondye te fè l gras, li te fè l ranplase yon rèn nan yon peyi ki pa t menm peyi pa l. Bondye beni w. E m aswè a nou tounen ankò nan istwa pèp Izrayèl ki te rive anfas yon miray nan yon lavil yo rele lavil Jeriko. E Bondye te di pèp la kisa pou l fè jiskaske miray la te tonbe. Lapè Bondye avè w. Donk, aswè a, nou va fè yon ti bout istwa pou ou, pou w ka konprann gen bagay ou tande, pou w ka konnen kote l sòti e pou w ka byen enbi de pasaj la, de istwa la, epi ou menm sa va ba ou plis ankourajman pou lapriyè. Lapè Bondye avè w. Petèt gen moun ki ka tande Tour de Jéricho, Tour de Jéricho, men l pa konnen ki kote Tour de Jéricho sòti, kòman l te fèt, sèlman l annik tande moun ap di l, epi li menm li di l tou. Bondye beni w legliz la. Donk, pasaj nou genyen pou nou ladan l pandan tout semèn nan, se Jozye chapit 6. Se la istwa sa a, se la mirak sa a te fèt. Donk, yon mirak ki te opere pou pèp Bondye nan liv Jozye, chapit 6. Donk, n ap fè yon ti pale w de liv Jozye. Li ekri nan ane, liv Jozye, amèn, li ekri nan ane 1405 a ane 1385 avan notre ère. Donk, sa k fè nou sòti nan 1405 pou n desann nan 1385, se paske alepòk, lè yo t ap konte, yo te sòti nan pi gwo pou desann nan pi piti. Bondye beni w. Donk, yo te kòmanse nan pi gran pou desann nan pi piti. Donk, liv sa a, li ekri anviwon ane 1405 a 1385. Liv la pote non otè li se Jozye. Lapè Bondye avèk ou. Li pote non otè li se Jozye ki ekri liv la. E tèm liv la di, La fidélité de Dieu. Leve men w, di Bondye w fidèl. Kriye Bondye w fidèl. Amèn. Nan liv Jozye, tèm liv la menm, se la fidélité de Dieu. Lè nou wè mo fidèl, nou wè sa sa vle di. Serye. Kenbe pawòl. San twonpri. Lapè Bondye avè w. Lè w wè fidelite, ou wè sa ki byen, ou wè sa ki dwat, ou wè sa ki jis. Bondye beni w. Jozye sinifi Letènèl sov oubyen Letènèl è sali. Se sa mo Jozye a li siyifi. Kisa nou di l siyifi? Li siyifi Letènèl sov oubyen Letènèl è sali. Le non de Josué li koresponn avèk Jezi dans le Nouveau Testament. Lapè Bondye avèk ou. Jozye nan Ansyen Testaman, li koresponn avèk Jezi nan Nouvo Testaman. Se sa k fè mo Jozye a siyifi Letènèl sov e Jezi osi siyifi Letènèl sov. Lapè Bondye avèk ou. Donk, Dye te manifeste kòm kòmandan an chèf. Lapè Bondye avèk ou. Donk, Dye te manifeste kòm kòmandan an chèf nan Jozye chapit 5 vèsè 14 e nan Jozye chapit 6 vèsè 2. Bondye beni ou. Donk, lè Jozye te rankontre avèk pèsonaj la, e ki te avèk yon epe nan men l, li mande l, Kiyès ou ye? Èske w pou nou oubyen w kont nou? Donk, li te reponn, li te di, li se kòmandan an chèf. Bondye beni w. Li se kòmandan an chèf lame zanj yo. Epi Jozye te desann, li adore l. Li te pran adorasyon an. Donk, piske l te pran adorasyon an, li pa yon zanj konsa konsa. Bondye beni w. Se Jezikri menm. Frape men w. Se Jezikri menm ki te desann. Se sa k fè nou di ke le mo Josué li koresponn avèk le non de Jésus dans le Nouveau Testament. Donk, mes bien-aimés, tèm nou genyen pandan semèn nan, pwogram sa, donk, li se yon tèm ki mande anpil motivasyon e l mande anpil konsantrasyon. Lapè Bondye avèk ou. Donk, se pa yon tèm jwe, petèt se pa yon tèm ou ka mete nan tèt ou pou vin danse sèlman, men l se yon tèm pou chita, pou reflechi, pou jwenn mwayen pou sòti nan sa w ye a. Lapè Bondye avè w. Paske depi w wè Letènèl sove, donk gen bagay k ap fèt. Amèn wi. Lè w wè sove, se yon moun ki antrave epi ki delivre. Amèn. Se yon moun ki nan yon sitiyasyon difisil epi k ap bezwen mwayen pou l sòti nan sitiyasyon an. Amèn, wi. Yon moun ki te kwense, epi lè l santi l delivre, li di, O, m sove. Jozye fèt ann Ejip nan tan pèp Izrayèl te ann esklavaj ann Ejip. Se lè sa a Jozye te fèt. Jozye fèt ann Ejip. Epi se Moyiz ki te fòme Jozye. Jozye te kòtakòt avèk Moyiz. Bondye beni w. Donk, Jozye te toujou a Moyiz. Jozye te yon militè. Jozye te nan lame Izrayèl. E Jozye te batay anpil. Lapè Bondye avèk ou. E se Jozye tou ki vin ranplase Moyiz lè Moyiz mouri pou kondwi pèp la latè pwomiz. Donk, Jozye te gen 90 an lè Bondye te chwazi l pou l ranplase Moyiz, e Jozye te mouri a laj de 110 an. Bondye beni w, legliz la. Bondye chwazi Jozye a ki laj? A 90 an. Li ranplase Moyiz, li kontinye batay jiskaske pèp la rive kote l te dwe rive a, pèp la chita, epi lè Jozye gen 110 an, li mouri mouri l. Lapè Bondye avèk ou. Donk, liv Jozye a, li gen anpil tèm ladan l, alò li gen anpil sijè ladan l. Donk, nan plan liv la, jan yo detaye l, pati 1 se antre dans le pays promis, pèp la rantre nan peyi Bondye te pwomèt li a. Aprè sa, se la conquête du pays promis. Preparasyon Jozye pou l rantre nan ministè, lapè Bondye avèk ou. Kiyès Jozye te ye e ki karyè Jozye? Bondye beni w, legliz la. Ki karyè Jozye? Donk, fòk ou gen yon karyè pou kapab dirije pèp Bondye. Lapè avèk ou. Fò w gen yon karyè, fò w gen yon kote ou te sòti. Lapè avè w, wi. Donk, Jozye, nou wè depi tou piti, li fèt depi okòmansman, li te akonpanye Moyiz, e Moyiz te voye l plizyè kote. W ap wè Jozye te espyon. Lapè Bondye avèk ou, wi. Lè batay nan Egzòd 17, lè batay Amalesit, lè pèp Izrayèl t ap batay avèk pèp Amalèk, donk Jozye te la. Lapè Bondye avèk ou. Jozye te la. Donk Jozye fè yon karyè. E aprè karyè Jozye, Jozye te fidèl, Jozye te enb, Jozye te gen lespri Bondye sou li, Jozye te gen la crainte de Dieu, epi Letènèl pase men li pran Jozye. Lè Moyiz fin mouri, li di Jozye, ebyen, ann ale, ann al mete pèp la chita. Bondye beni w. Men kounye a la, kisa ki te pase ki koz tout bagay sa yo? Lapè Bondye avè w, wi. Kisa k te pase ki koz tout bagay sa yo te vin arive? N ap pale de pèp Izrayèl te bezwen rantre a Jeriko. Ki kote pèp Izrayèl menm t ap soti? Lapè Bondye avè w. Tout pèp te chita lakay yo. Tout pèp gen tè l. Amèn, wi. Tout pèp gen tè l, tout nasyon gen patri l, tout nasyon gen kote pou l rete. Kòman pèp sa a menm te fè ap mache? Bondye beni w. Kòman pèp sa a te fè ap mache? Li pa t gen kote pou l rete, jiskaske se Letènèl menm ki t ap batay pou l te jwenn yon kote pou l te rete. Ki pèp sa a? Lapè Bondye avè w. Ki pèp sa? E poukisa sa te fèt konsa? Jiskaske mwen menm ansanm avèk ou aswè a, pou nou ap rete, pou n ap pale de Jeriko, Jeriko, Jeriko. Poukisa tout bagay sa yo? Donk, aprè Bondye te fin kreye lòm, ou konnen istwa trè byen nan Jenèz chapit 3, advèsè nou an, Satan le dyab, li te rantre dan le jaden Dedenn, li t al bay Èv yon dezyèm pawòl, epi lòm te pèdi la prezans de Dye. Bondye beni w. Pandan lòm pèdi la prezans de Dye, epi Letènèl ap planifye pou l ka toujou jwenn yon moun ki bon pou sa l gen nan tèt li ka reyalize. Lapè Bondye avè w. Epi, Bondye te planifye, nou toujou di sa tout tan la, lè lòm sòti dan la prezans de Dye, Bondye mete yon zanj ap veye lòm pou yo pa rantre nan jaden an. Men gon bagay Bondye te fè, Li te tiye yon bèt, Bondye beni w, li te pran po a, li te kouvri lòm. Vip, Èv vin fè yon pitit, premye pitit Èv fè a, lapè Bondye avè w wi, premye pitit Èv fè a, ki rele Kayen, li pa bon. Sa k fè pitit la pa bon, se paske Èv te tonbe nan peche. Lapè Bondye avè w. Sa vle di vin gon nati peche. Kayen vin fils du diable. Bondye beni w. Donk se pa sèpan ki te kouche ak Èv, jan anpil moun panse l, anpil moun konn ap di l. Donk sèpan pa t fè sèks ak Èv, se Adan ki te kouche ak madanm ni Èv, pitit lan fèt. Men piske peche nan lavi mesye dam yo, kounye a Kayen vin eritye peche a. Lapè Bondye avèk ou. Se sa k fè yo di Kayen se fils du diable. Lapè Bondye avè w. Donk li se anfan Adan, men l se fils. Donk nou te eksplike sa nan etid fwa pase yo pou w ka fè diferans ant fils e anfan. Bondye beni w. Donk, lè sa fin pase, pitit Kayen, Kayen vin pa bon. Èv vin fè yon lòt pitit, Abèl. Kayen tiye Abèl. Poukisa Kayen tiye Abèl? Paske Abèl te bon. E se Abèl ki ta pral fè volonte Bondye, epi Kayen tiye Abèl. Aprè yon tan, Èv vin fè yon lòt pitit ki rele Sèt. Lapè Bondye avè w, ki vle di ranplase. Enben, Sèt vin ranplase Abèl, epi y ap mache. Lapè Bondye avè w. Peche, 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 peche nan lemonn. Peche ap miltipliye. Epi nan Jenèz chapit 6, Letènèl vin santi l pa kapab ankò. Lapè Bondye avè w, wi. Li santi l pa kapab ankò paske bagay yo mele. Desandan Kayen avèk desandan Sèt ap fè pitit ansanm. E desandan Kayen se moun modi. Donk Letènèl pa dakò pou desandan Kayen ak desandan Sèt ap kwase, ap fè pitit ansanm. Epi Letènèl planifye, li jwenn yon grenn. Grenn Letènèl jwenn nan se Noye. Lapè Bondye avè w. Epi Letènèl di l ap met fen sou latè. Li rele Noye, li di Noye konstwi lach. Epi lè lach fin konstwi, Noye antre nan lach avèk madanm li, avèk twa pitit gason l, avèk madanm pitit li yo. Epi grenn Noye sove. Lapè Bondye avè w. Epi lè Noye fin sove, aprè lach la, epi latè vin repeple moun ankò. Bondye beni w, wi. Latè vin repeple moun ankò, vin gen moun, vin gen moun, vin gen moun. E se konsa, nan fanmi an, desandan vin ap fèt, epi vin genyen Abraram. Bondye beni w. Donk, n ap koupe kout met nan makout, gen anpil chapit n ap janbe pou nou rive kote nou bezwen rive. Men m ta renmen w byen chita pou konprann istwa la, pou w wè kòman fidelite Bondye pa gen ni longè, ni pwofondè, paske li vrèman vas. Lapè Bondye avè w. Sa Bondye gen nan tèt li pou l fè, pa gen pèsonn ki ka kontrarye l pou l pa fè l. Menm lè w wè jou ap pase, men Bondye pa janm bliye sa l te di ak bouch li. Amèn wi. Menm lè w wè jou ap pase, Bondye pa janm bliye sa l di avèk bouch li. Kisa Bondye gen nan tèt li? Bondye gen nan tèt li pou l achte frekan an nan men Satan. Lapè Bondye avè w. Paske se te la volonte de Dye pou sove lòm, pou sove limanite, epi Satan menm ap batay pou limanite pèdi, ebyen Bondye nan fidelite l li menm, l ap batay pou l sove limanite. Lapè Bondye avè w. Epi se yon takotak, se yon batay. Men Letènèl toujou jwenn yon grenn. Malgre alepòk Noye, se sèl Noye Letènèl te jwenn, men erezman, li te jwenn yon grenn kanmenm. Amèn wi. Epi se lè latè vin rekòmanse peple ankò. Epi nan Jenèz chapit 12, vèsè 7, Letènèl rele yon jenòm yo rele Abram. Ay Abram sa a, papa l pa t yon sèvitè Bondye vivan. Amèn wi. Epi Bondye rele Abram, li di Abram, vin jwenn mwen nan peyi m ap rele w pou vini an, epi m ap beni w. Lapè Bondye avè w wi. Li di, m ap beni w, kite peyi w, vin jwenn mwen nan pa m. Bondye beni w. Li di, kite peyi w, m ap vin jwenn mwen nan pa m. Epi wi, Abraram dakò vre. Abraram dakò l kite peyi l. Nan Jenèz 12 vèsè 7, Jenèz chapit 13 vèsè 14, 15, e Jenèz 15 vèsè 18 a 21. Donk, Letènèl rele Abraram, li di, epi l jire, li di Abraram, m ap beni w, tout moun ki beni w, m ap beni l, e tout moun ki modi w, li va modi, m ap beni w de pitit an pitit, de ras an ras e de jenerasyon an jenerasyon. E l di Abraram, m ap vin fè w vini yon grand nasyon. Lapè Bondye avè w. Donk, piske pwomès la fèt, pandan pwomès la fèt, epi Abraram ap mache nan pwomès la, Bondye beni w. Pandan Abraram ap mache nan pwomès la, Jozèf, an palan de. Rachel. Pitit pitit li yo pral esklav. Tande byen, wi. Pandan pwomès la fèt, Abraram aksepte. Lapè avè w, wi. Abraram aksepte pou l mache nan pwomès la, pou l viv nan pwomès la. Epi menm Bondye rele Abraram nan Jenèz chapit 15, vèsè 12, vèsè 13 a kontinye, Abraram di l pitit pitit li yo pral esklav nan yon peyi etranje. Yo genyen pou yo pase yon tan kòm esklav, epi apre, yo gen pou yo retounen nan peyi l va ba yo a. Bondye beni w. Èske w tande depi ki lè Bondye te di pawòl sa a? Depi nan Jenèz chapit 15, vèsè 12, vèsè 13 a kontinye. E Bondye di Abraram l ap beni l, men pitit li pral esklav. Men Abraram pa gen pitit. Lapè Bondye avè w. Abraram kòmanse antre nan laj, jiskaske se yon sèvant madan Abraram, Sara, te genyen, li fè l fè yon pitit. Lapè Bondye avè w, wi. Li fè l fè yon pitit paske l panse l pa t ap gen pitit. Men pwomès la pale de pitit an pitit. Lapè Bondye avè w, legliz la. Touche moun ki bò w la, di l pa janm ta pou Bondye. Bondye se maten l, se midi l, se aprèmidi l, se aswè. Tout lè yo se pou Bondye yo ye. Menm lè sa w wè Bondye di a l poko fèt, pa met nan tèt ou l pap fèt paske Bondye ka fè l. Lapè Bondye avè w. Donk, Letènèl dèzame di Abraram, M ap fè w vin papa yon grand nasyon. Menm jan gen anpil etwal nan syèl la, se konsa ou pap kapab konte kantite pitit pitit w ap genyen ak pitit, e Abraram pa gen yon grenn. Lapè Bondye avè w, wi. Laj ap mache, Abraram pa gen yon grenn pitit. Nan Jenèz 15, vèsè 18 a 19, nan yon vizyon, Letènèl montre Abraram peyi l ap ba li a. Peyi l ap ba li a chaje moun ladan l. Lapè Bondye avè w. Peyi Bondye pwomèt Abraram yo, yo chaje moun ladan yo. Pa bliye tout tèks nou ba ou yo, ou kapab note yo, w a li yo lakay ou. Yo chaje moun nan peyi yo. E men Letènèl montre Abraram peyi yo, li di l ap ba li yo. Bondye beni w. Ki peyi yo te ye? Se te peyi dè Kenyen, Kemizyen, Kadmonyen, Etyen, Ferezyen, Refayim, Amoreyen, Kananeyen, Gigazyen e dè Jebizyen. Tande valè peyi Bondye montre Abraram l ap ba li, e peyi yo gen moun ladan yo. Lapè Bondye avè w. Men di w kisa ki enteresan? Se paske peyi sa yo Letènèl di Abraram l ap ba li yo, se son de peyi moun k ap viv ladan yo, yo pa konn Bondye. Lapè Bondye avè w. M ap di w, ou menm ki kwè nan Bondye, ou ki nan volonte Bondye, latè se pou ou, tande. Amèn. Ban m redi w sa ankò. Petèt ou ka pa konprann, ou te ka pa t konn sa. Tout peyi sa yo wè nou sot site la, tout gen moun ladan yo. Ò, men Letènèl kanpe, l di Abraram l ap ba l tout. Ebyen, m vin di w aswè a, ou menm ki kwè nan Bondye, latè se pou ou. Pa limite w nan anyen. Sa Letènèl di l ap fè, l ap fè l. Si Bondye di w ap fè kay nan zòn sa, menm lè w te wè zòn nan ranpli ak moun, w ap ret ladan l. Amèn wi. Bondye gen kote pou l pase. Ban m ba w yon egzanp. Ou pa wè tout tè pou Leta? Tande byen wi, Leta wi m di w, Leta ki lòm. Si Leta bezwen konstwi nan yon zòn, l annik rantre ak traktè l, lapè Bondye avè w. Menm lè te gen kay, menm lè te gen moun rete nan zòn nan, menm lè tè a te, Bondye beni w wi, depi se Leta ki bezwen yon tè, l ap pran l. Ou pa konn sa? Epa w pa pale? Depi se Leta ki bezwen yon tè, li gen mwayen pou l, li gen otorite pou sa. Enben, si Leta gen otorite pou l met pye l kote l vle, pou l pran tè, pou fè sa l vle, e Bondye menm ki kreye tè. Enben, se sa k fè Si Leta ka sèlman kanpe, li di, monchè, m pral nan tèl zòn nan vil Mirebalais, m pral konstwi. Ou pa wè lè pou lopital la te fèt la, ou pa wè valè diskisyon ki te gen, li pa fèt kanmenm? Paske se Leta. Kot mèt tè yo? Yo la. Yo pa ka fè anyen paske se Leta. Se chèf. Amèn. Se yon otorite. Se yon pouvwa. Lapè Bondye avè w, wi. Donk, depi pouvwa a pale, se wi, se amèn. Enben, Letènèl se Wa dè wa, li se Senyè dè senyè. Letènèl gen otorite. Malgre tè sa yo, gen anpil nasyon ki abite yo deja, men Letènèl sèlman di Abraram, tout sa w ap gade la yo nèt, m ap ba ou yo kòm eritaj. Leve men w. M pa konn kisa Bondye di w deja. M pa konn sa w wè nan vizyon deja. M pa konn ki pwomès ki fèt deja sou lavi w. Men ou gen bagay ki poko klè. Leve men w, di Bondye m konnen w fidèl. Pran san w, di Bondye mwen konnen w fidèl. Ann di Bondye mwen konnen w fidèl. Desann men w. Ou konnen, tout sa, m ap redous ankò, Bondye di l ap fè, e tout sa k dwe fèt, ou wè k poko ka fèt, menm lè w ta santi se ènmi an k bloke l, men w pa bezwen fè kè w sote. Letènèl gen kapasite pou l brize l. Lapè Bondye avè w. M ap pale poze avè w pou konprann la fidélité de Dieu, la promesse de Dieu. Wi, gen anpil bagay ki di deja. Gen bagay ou wè nan vizyon, men jiskaprezan, yo poko ka reyalize. M ap di w, tande, nan zòrèy ou, Bondye pa bliye sa l te di a. Bondye konn bliye? Bondye pa bliye sa l te di w la. Menm lè w wè tan ap pase, l ap fè l kanmenm. Ebyen, kòman tout tè sa yo fè pou moun, epi pou Letènèl di Abraram l ap ba li yo? Tande pakou a. Jenèz 12, Letènèl rele Abraram. Nan Jenèz 15, Letènèl ap pale Abraram toujou, l ap montre l tout sa l dwe ba li. Depi lè w te konvèti, gen vizyon w te konn fè. Amèn, wi. Gen moun la depi l te jèn, gen de vizyon l te konn fè, gen de revelasyon, gen de pwomès ki te sou lavi l. Men m ap di w, pa bezwen fè kè w sote. Pwomès Bondye pa konn kanni. Pwomès Bondye pa konn ekspire. Bondye beni w. Nan Jenèz chapit 17, Letènèl kòmanse travay Abraram. Non Abraram chanje. Bondye beni w. Amèn, legliz la. Pou Abraram ka vin papa yon gran nasyon, non Abraram chanje. Abraram, mesye a te rele Abram, enben Letènèl ajoute yon H. Tande byen, wi. Èske w la legliz la? Pou Abraram jwenn benediksyon an, Letènèl fè yon travay nan non Abraram. Donk, si non Abraram gon travay ki fèt ladan l, e lavi Abraram menm? Anpil travay. Sa vle di gen de non ou genyen, gen de pwononsyasyon, gen de pawòl paran w ki pa t konvèti te pwononse sou lavi w. Depi jou ou te fèt, gen vye dlo yo te benyen w, gen vye bitasyon yo te konn al lage w, gen vye men moun ki te konn touche w. Depi lè w te piti, Letènèl pral fè dezaranjman nan non w. Moun ou te ye a, ou p ap moun nan ankò, epi pou Jeriko ka tonbe devan w. Lapè Bondye avè w. Non Abraram chanje. Abraram pa Abraram, pa Abram ankò, li vin Abra, li vin ajoute yon lèt sou non Abraram. Nan menm Jenèz chapit 17 la, Abraram sikonsi. Tande byen. Sikonsizyon an vle di mizapa. Sikonsizyon an vle di konsekrasyon. Sa vle di ou vin pou Bondye nèt. Lapè Bondye avè w. Legliz, pou benefisye gras Bondye, pou jwi pwomès Bondye, fò lavi w transfòme. Non mesye a chanje. Se kòmsi li te oungan, li vin kretyen. Epi l sikonsi. Li vin mennen yon vi apa. Li vin pou Bondye e pou Bondye sèl. Li pote mak Bondye, li pote so Bondye. Lapè avè w. Anpil fwa mwen menm avèk nou, n ap chante, n ap priye, n ap mande Bondye pou l fè mirak pou nou e nou refize kite Bondye make nou. Bay moun bò la yon ti kout epòl si l pre w, di kite Bondye make w. E bagay serye wi m ap di w la. Ou refize kite Bondye make w, ou refize pote mak Bondye, ou refize pote so Bondye, e chak jou w ap tann pou Bondye beni w, pou Bondye fè mirak, pou Bondye se, pou Bondye la. Ou wè tèm nan nou genyen sezon an, li trè sansib. Ou pa ka monte sou Jeriko konsa. Amèn wi. Paske Jeriko gen fondasyon. Jeriko gen fè. Se enjenyè ki te planifye pou fè miray la. Ou pa ka monte sou li nenpòt kòman. Amèn legliz la. Ou pa ka monte sou Jeriko nenpòt kòman. Pou Jeriko ranvèse, monchè gen anpil travay ki dwe fèt nan lavi w. Ou wè jis ki kote Bondye sòti Abraram? Abraram obeyi, li kite kay li, l al viv kote Bondye vle. Lapè Bondye avè w. Kisa Bondye fè kounye a? Nan chapit 17, Bondye chanje non Abraram, li chanje non madanm ni, epi li sikonsi. Hey! Èske non w chanje, en pitit? Ou menm ki vin viwonnen miray Jeriko. Ou pa toujou menm moun ou te ye a? Ou pa toujou menm moun ou te ye a? Èske kal lemond pa sou ou toujou? Amèn wi! Lasi lemond poko soti nan je w. Ou bezwen transfòme. Amèn! Ann travèse. Nan Jenèz chapit 17 vèsè 8, Letènèl di Sara pral gen pitit. Amèn legliz la. Letènèl di Sara pral fè pitit. Malgre li avanse an aj, malgre Sara kòmanse bosi, malgre Sara pa gen sik manstyèl li ankò, men sa pa enterese Bondye, sa Bondye di l ap fè a, fò l fèt kanmenm. M sonje gen yon byeneme ki te vin nan ministè a la, ki te bay yon temwanyaj, yon fi ki te pote yon bebe san l pa t gen matris. Bondye wi yo di w. Lapè avè w wi. Bondye wi yo di w. Ti neve m nan. Bèl bèl ti pitit wouj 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 ou konn wè nan men m nan. Bèl ti pitit la. Frè Glorette. Enben, manman l pa gen ovè non. Bondye beni w. Doktè te di li p ap janm fè pitit paske li pa gen ovè. Aprè 11 an maryaj, li malad, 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 malad. Lè yo pran l mennen l lopital, yo pa konn anyen. Lè y ale, yo fè tout, tout dyagnostik medsen fè, yo pa ka wè sa l gen. Se aprè yo fè yon ide, yo di, te yo fè yon tès gwosès pou li, paske li menm li pa panse sa. E lè yo di l l ansent, li di, o! Men ki jan de moun mwen ye, doktè a di, monchè, m pa konnen non, se ansent ou ansent, al lakay ou. Lapè Bondye avè w. Amèn legliz la. Sa vle di Bondye te gentan di madanm sa pap steril. Malgre maladi pase, lapè Bondye avè w wi, malgre ènmi an kanpe pou l koz li pa gen pitit, men piske Letènèl te gentan di se yon manman l ap ye, li fè l manman kanmenm. Bon wè Bondye, si Bondye di yon moun ap fè pitit la, menm lè moun nan pa gen vant, Bondye ap fè pitit la fòme nan tèt moun nan. Ou pa konprann non. Ah, Bondye wi. Gade, menm lè moun, si Bondye di w l ap fè yon fanm fè yon pitit, menm lè fanm nan pa ta gen plas nan vant li pou l pot pitit la, Letènèl pito fè l pote l nan kwis li. Wi, Bondye kapab wi. Ou ka wè kwis moun nan vin gwo, lè w gade, lè ale w wè se yon bebe k ap bouje nan kwis la. Epi l fè l, epi aprè kwis la retounen nan plas li. Bondye ka fè sa wi. Ah oh oh oh, men frè Chenè ap ri. Bondye wi yo di w. Sa pa anyen. Bondye ka fè pitit la kole nan do w. Epi olye pou se vant ou k ta gwo, lè yo gade wè se do w ki gon gwo boul. Lè w al lopital pou yo fè egzamen, yo ka wè se yon pitit wi. Bondye wi yo di w. Ki laj Sara te genyen lè l fè Izarak? 90 an. Abraram te gen 100 an. Lè Abraram ap plenyen, Abraram wè l genlè p ap fè pitit vre. Abraram, nan yon vizyon, Letènèl parèt devan Abraram. Li di Abraram, ou pral, Abraram di konsa, beni Ismayèl pou mwen wi. Bondye beni w wi. Beni Ismayèl pou mwen. Letènèl di Abraram, m ap beni Ismayèl. L ap gen 12 chèf k ap sòti nan desandan l. Men pitit m ap pale w la, se Sara k ap manman l. M santi gen moun kòmsi ki anvi reziye l nan sitiyasyon l lan. Gade, m ap di w, ou mèt reziye w jan w ap viv la, men Letènèl ap fè sa l ta di a pou respè tèt li. Menm lè w dakò wi, menm lè w dakò paske twòp tan pase, se kòmsi w gentan ap adopte, ou kòmsi ap fè ti aranjman, ou mèt fè aranjman, ou mèt reziye w, men sa Letènèl te di ak bouch li a, l ap fèt kanmenm pou respè tèt li. Poutèt non l pote a, l ap fè l. Paske l pa yon Dye k ka manti, li fin di Sara w ap fè pitit, menm lè Abraram di se Elyezè k pral eritye l, sa se afè Abraram. Menm lè Abraram mande Bondye pou l beni Ismayèl, Letènèl beni Ismayèl. Men l di, kanta sa m ap pale avè w la, Abraram, se nan Izarak l ap sòti. E pitit w ap fè a, w ap rele l Izarak, se Sara k ap manman l. Lapè Bondye avè w legliz la. Li di pitit w ap fè a, w ap rele l Izarak. E sesi se Sara k ap manman l. Se pa Aga k ap manman l. Lapè Bondye avè w. Epi Abraram dakò. Nan Jenèz chapit 18, Sara ansent. Jenèz chapit 21, Izarak fèt. Bondye beni w. Nou sote kèk chapit pou n rive kote Izarak fèt. Pa bliye, nou bezwen rive kote pèp Izrayèl sa te soti menm, ki t ap prede mache konsa, ki pa t gen kote pou l rete a. Izarak fèt. Gwo koze, wi. Yon granmoun fanm 80, 90 ane prale pou l jwenn mwayen l fè yon pitit. Sa w gen la w menm? Lapè Bondye avè w. Sa w gen la a? Tout mwayen yo nan men Bondye. Amèn. Tout mwayen yo nan men bon. E lè w wè Bondye di l ap fè yon bagay, ou yon moun bare Bondye, sa fè Bondye travay pi rapid. M ap di w toutotan w wè ènmi vle bare w, pa fache. Bondye ap mache pi rapid. Toutotan w wè ènmi vle bare w, wè ènmi vle kanpe sou wout ou pou bare pwomès Bondye, kite yo. Se pa avè w y annafè, se ak Bondye yo annafè, paske sa Bondye te di a, se lan bouch li l te sòti. Lapè Bondye avè w. Pa batay pou moun ki vle bare w. Ak moun ki vle bare w, pa goumen. Lage kò w. Sa ak Bondye yo annafè, paske se Bondye ki te pale. Èske w la legliz la? M santi gen moun ki la menm lè l ap priye l dekouraje. Pase men nan figi w. Fè yon ti pase men nan figi w. Fè yon ti pase men nan figi w. Ya. Pa gen kote vre non pou pase. Men sonje yon grenn vizyon w te fè yon jou. Lapè Bondye avè w. Pa gen wout vre non pou sa k di a pou l reyalize. Mesaj ou te resevwa se kòmsi w wè l p ap rive. Men m ap di w li la. Gen posibilite pou Bondye. Lapè avèk ou. Vive la fidélité de Dieu. Bondye fidèl. Bondye fidèl wi. Ban m di w. Lapè avè w. M sonje yon lè. E pa twò lontan non. Tout 98. Tout 98. Yè la, mwen wè kanpe la. M te fè desant kay yon moun pou m te ka al lekòl. Ti chanm kay moun nan te tèlman piti, m pa t jwenn kote pou m dòmi. Tande wi, m pa t jwenn kote pou m te dòmi kay moun m te fè desant la. Kòm lakou a nan yon epòk, nan yon lakou nou te rete, te gen plizyè kay, chak swa m dòmi yon kote. Swa sa a m dòmi a moun sa a nan yon chanm, lòt swa a m dòmi nan yon chanm. M sonje gen yon jou m al dòmi kay yon moun nan lakou a. M ap pwonmennen. Pa gen plas nan ti chanm kay la. Tout 98 wi m di w. Epi gon jou swa m al dòmi a 11 è. Mari l pa t la. Nan mitan lanwit mari a vini. M leve. M al frape pòt on lòt. Bondye beni w wi. Bon, mari moun nan vini. On ti kote l te ban m nan chanm li an, m te kouche. Moun nan mari l vini nan mitan lanwit. M ploup, m pran ti zorye m met anba bra m. M ale m frape on lòt pòt nan lakou a. M di, ey, entèl vini, ban m fin fè rès nwit lan la. Èske sa ka anpeche pou Bondye pa t fè sa l te gen nan tèt li pou l fè a? Bon, m di w, wè epòk la, menm lè yon moun ta di, sè m fè yon rèv, m wè w gen yon gwo kay. M t ap di, ah! M t ap fè menm jan a Sara. Lapè avè w wi. M t ap ri, m t ap di, ah! Genlè w pa t kouvri. Mwen menm, kote m ap pase? Lapè Bondye avè w wi. Gon lè m rete. Gon lè m rete. M di, mesye, kilè pou m wè m gen 1000 dola nan men m pou m ap konte k rele m pa m? 1000 dola wi m di w. Frè Endèl ap ri m. 1000 dola wi. 1000 dola. Pou mwen menm, wi, 1000 dola. Frè o, ou sezi. 1000 dola! Kòmsi mwen menm 1000 dola se yon gwo, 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 gwo bagay 1000 dola te ye. Tankou lè moun ap pale de 2000 dola, 3000 dola, 5000 dola. M gen dwa rete m di, Bondye, nan kè mwen, ou kwè m a manyen kòb sa yon jou? Lapè Bondye avè w. Leve men w, di, vive la fidélité de Dieu. Kriye, vive la fidélité de Dieu. Men m sonje yon jou, pandan m ap pase mizè, m ap pase tray òfelin mwen. Ou konprann? M ap pase tray òfelin mwen. Konn lè òfelin ou ye, ou gen mizè pou pase, wi. Epi m t al nan yon sèvis, men m te toujou ap lapriyè. M te tankou yon ti zwazo. Bon, gon lè m tèlman chante, m te nan lekòl nan lise a, m pa pase. Paske se afè chante a nèt m ap okipe. Manman m di, men kòm se chante w ap chante, w a degaje w a chante w la. Mwen m pa ka peye lekòl, m pa ka peye kolèj pou moun. Tout jounen m ap chante. Fè gwoup chante, konpoze mizik, chante. Depi m rale Chant d'espérance sa la ba w, m gentan, m pa t byen konn chante a non. Depi m pran Chant d'espérance sa w wè m ap chante. Pou ou w a panse se yon chante k te la deja. Kote m kanpe a, m gentan fè l wi. Tande byen. Bondye beni w legliz la. M t al nan yon sèvis yon jou. Epi pandan moun yo ap priye, moun yo ap priye, moun yo ap priye, ap priye. Gon pastè ki ranpli. Epi l ale l depoze men sou mwen, l ap priye. Li di, wè w menm, ou gen pou tèt fanmi w. Li di fanmi w ap depann sou ou ekonomikman, espirityèlman. M pa pale kounye a non. M pa kwè m te ko menm gen 17 an. M te ka nan 15 an yo. Wè li. Li di w, ou, ti pitit, w ap beni. Paske pandan w chita la, m wè gon grenn etwal sou tèt ou. L al chache m kote m te vide kò m atè. Nan pousyè nou t ap priye, ou konn andeyò. Bagay pa bon. Nan pousyè. Ti kakòn jenou nou tou blanch. Nan pousyè a. Li di w, ou menm ti pitit. Pandan m ap gade la, m wè gon grenn etwal k ap briye sou tèt ou. Li di w gen pou tèt fanmi w, espirityèlman, ekonomikman. M pa t menm konnen pou m di m resevwa l o non de Jezi. M pa t konn sa k rele konsa. Nan m di wi. Bondye beni w wi. Ou wè se te ou menm kounye a w tèlman eklere, w t ap di, m resevwa l o non de Jezi. M pa t menm konn sa pou m te di. M annik di wi. M dakò pawòl la, m dakò l. Lapè Bondye avè w. Men, a. Apre sa fin di a, m soufri. Men m konnen se kounye a m ap reyalize pwomès yo. Yo la. Pwomès Bondye pa janm kanni non. Ou pa konprann sa m di w la? Pwomès Bondye pa konn kanni. Kasav kanni. Biswit kanni. Amèn wi. Pòm kanni. Sa k konn kanni ankò? Plat manje. Gade, ou mèt te fè manje a ki l te gou. Gon lè l rive, l fè tiplim, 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 tiplim. Menm gade ou pa ka gade l. Ou mèt te fè ti labouyi a l byen gou. Men kite l la demen lè konsa. Depi l pa t nan frijidè, lè w parèt sou l, ou wè l fè figi l. Lapè avè w wi. Men ou konnen pwomès Bondye pa janm kanni. Pwomès Bondye pa janm ekspire. Tout pwodui gen dat ekspirasyon make sou yo. Men sèl la promesse de l'Éternel des armées ki pa janm gen dat ekspirasyon sou li. Frape men w legliz la. Tout pwodui nèt gen dat ekspirasyon ekri sou yo. Men pwomès Bondye pa gen dat ekspirasyon. Amèn. Paske nan nenpòt lè l vle reyalize a, l ap tou nèf. L ap fò, l ap gran, l ap agreyab. E sa pou m di w ankò, depi w wè pwomès la te fèt sou lavi w, w ap jwi l avan w mouri. Amèn legliz la. Menm lè cheve w kòmanse blanch, w ap jwi pwomès la. Bondye pa janm di l ap leve yon moun pou l pa gentan leve w anvan w mouri. Jamè! Paske sa avè w li te pale. Lapè Bondye avè w. Gade tande madanm, souke kò w. Souke kò w! Pran tèt ou! Lapè Bondye avè w. Pran tèt ou. Hum! M te ba w temwanyaj ti kochon an. On lè m te toutouni. M te toutouni. M pa t gen rad pyès. Vye soulye pou al lekòl la, lè m bezwen al legliz jou dimanch, m foure chosèt la anndan l. Paske w konn soulye w al lekòl, li tankou yon brat nan pye w. E se yon brat. E se yon brat li ye. A kounya soulye w al lekòl, ou p ap mete l al legliz, pa vre? Jamè! Enben, m pran chosèt la, m met chosèt la anndan l, kòmsi m double semèl la. O, o, pye m jis isit, epi pwent soulye a menm menm jouk lòt bò, wi. Bon, ou toutou ap mache avè l, met chosèt, bon, nan lè m te lekòl, te gen yon bagay, se nenpòt de chosèt pou met nan pye w, paske nan lise, ou met yon ble maren, ou met yon blan, ou met blan anba, ou met ble maren sou li, epi w kase l de koulè. Bon, ou met yon soulye ak de chosèt, kounya jan w ap fè mete l san. Epi e pa t menm ti chosèt piti, se te ba. Anndan yo plen ti bagay tankou sèvyèt. Wa long pa w. E li wi ou mete. O o, on lè m toutouni wi, m pa gen rad non pou m mete. M di manman m toutouni, m pa gen rad. Manman m di bon pitit, sa pou m fè? Marenn mwen te ban m on ti kochon. Amèn wi legliz. Hum. Manman m mennen ti kochon an nan mache. Li vini, li di m li vann ti kochon an pou 575 goud. L achte, mennen m nan mache a la, l achte twal. M ale ka yon koutiryè lòt bò latè, m pa bliye non l non. Epi m fè de twa ti bagay pou met sou mwen, m al legliz. Ou wè kounye a la? Tchwe tèt ou non. Amèn wi. M pa ka di w tout bagay. Tchwe tèt ou. Anyen m p ap di w. Touche zanmi w nan di, hey, sa w gen la? Jou w la la wi. Amèn. Di jou w la la. Izarak fèt. Bondye te gentan di Sara l ap manman pitit. Sa vle di menm lè laj ap mache sou tèt Sara, sa pa sou kont Sara, paske se Letènèl ki di l ap ba l pitit. Menm lè w wè laj ap mache, pran sanw, sa Bondye di l ap fè a, se li k pou fèt. Menm lè gen opozan, menm lè dyab kanpe, menm lè fanmi kanpe, menm lè trèt ipokrit kanpe, fè ti kò w piti, Letènèl ap mennen w. Bondye li konn volan. Letènèl konn volan epi l konn wout la. Amèn wi. Li konn volan epi l konn wout la. Izarak fèt vip. Lè Izarak fèt, nan Jenèz chapit 21, nan Jenèz chapit 24, Izarak bezwen madanm. Voye la ale chache yon madanm pou Izarak. Jenèz 25, madan Izarak fè pitit. Lapè Bondye avè w. Amèn legliz la. Madan Izarak fè De pitit, Jakòb, Ezaou. Jenèz 27, Jakòb pran benediksyon gran frè l la, men se te volonte Bondye pou sa te fèt konsa. Paske Letènèl di li renmen Jakòb, li rayi Ezaou. N ap fè Bondye avè w. Bondye wi. Epi, Jenèz chapit 28, Jakòb kouri pou Ezaou paske l twonpe l. Lapè Bondye avè w. Men pa bliye Jakòb vle di twonpè. Jakòb pati l al mawon lakay tonton l Laban. Lapè Bondye avè w. Pandan Jakòb kay Laban, Jakòb vin gen pitit tou. Men avan tou, pandan Jakòb nan mizè ap kouri pou Ezaou, ap kouri toutan l ap kouri, l ap pirifye, l ap pirifye, epi Letènèl dèzame kwaze avèk Jakòb, lapè Bondye avèk ou, nan yon vizyon, di Jakòb kenbe zanj lan, li di w ap beni m avan w ale. Tande byen, li di w ap beni m avan w ale. Epi nan goumen, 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 goumen. Ou wè tèm nou gen sezon an? M di w se yon tèm ki trè sansib. Fò w gen pasyans, fò je w kale, fò w entelijan. Lapè Bondye avè w. Paske Jeriko m di w se yon enjenyè ki te konstwi l. Pa panse w ka monte sou Jeriko nenpòt kòman. Lapè Bondye avè w. Epi nan batay, batay, Jakòb di zanj la, monchè, w ap beni m avan w ale. Zanj la di, lage m, monchè Jakòb, men l pral jou, moun pa ka wè m. Jakòb di, m pa bezwen konnen, beni m. Ou wè sou sa m ap di w, dòmi ka nan je w epi w vin legliz wi. Ou ka fatige epi w sou de jenou wi. Menm lè w pa gen anyen pou di, dòmi, ou ka fè dòmi an pran w sou jenou w. Paske gen bagay ou bezwen, fò w batay pou jwenn li. Lapè Bondye avè w. Fò w goumen pou jwenn li. Epi, Jakòb, zanj la kase kòt Jakòb. Men benediksyon an wi. Sa n ap di w la, l gen anpil koze ladan l wi. Lapè Bondye avè w. Ou ka mande Bondye pou l beni w epi se yon pye w li kase wi. Amèn. Frè Nazè lè w wè k avèg la, se yon benediksyon wi. Ha, ou ka pa konprann sa? Ha, pawòl la twò wo, ban m kite l la. Bondye, Jakòb mande Bondye pou l beni l. Zanj lan kase ren Jakòb. Kase ren Jakòb. Li kase ren Jakòb. Lè Bondye kase ren Jakòb, se benediksyon l bay Jakòb. M ap di w sa k fè benediksyon an. Jakòb annafè a Ezaou. Ezaou ap prepare yon lame kontre l kontra Jakòb pou l kraze l. Jou Jakòb ap kite kay Laban, Ezaou ap mache vin rankontre avè l. Lè Ezaou gade l wè Jakòb ap vin sou li konsa. Kè l fè l mal. Li di, woy, li jwenn santans li deja. Ah, lapè Bondye avè w, wi. M pa di w se Bondye ki konn chemen an. Lè Bondye l gade, li konn Jakòb ki te trè vijilan, ki te byen kanpe. Lè Jakòb pran kouri, moun pa ka pran l. Lè l gade, l wè Jakòb ap vin sou li konsa. Ou konprann? Ren kase. Epi Jakòb son tonbe sou jenou. Pou Jakòb rive anfas Ezaou, Jakòb met ajenou sèt fwa. Ezaou di, ah, kite misye. Men vye ren kase. Lapè Bondye avè w wi. Kite Bondye mennen w. Wè pawòl sa l gen anpil bagay ladan l. Kite Bondye mennen w. N ap travèse nou prale. Men gen anpil revelasyon nan sa. Kite Bondye mennen w. Sa Bondye fè pa janm pa bon pou pitit li. Alò Jakòb mande benediksyon epi an retou se ren l ki kase. E jis kounya pitit Izrayèl pa janm manje venn do, venn do mouton. Paske venn do granpapa yo te kase, yo pa janm moute sou venn sa. Lapè Bondye avè w. Gen peche w gen nan lavi w anvan Bondye beni w, fò l krap krap ou. Amèn wi. Fò l prije w. Amèn legliz la. Gen bagay ou te konn fè. Epi w vini pou Bondye fè wout avè w. Fò w kite Bondye fè yon bagay sou ou wi. Ou te ka wè w bèl lè w gade w wè w vin lèd wi. Epi se benediksyon an sa wi. Ou ka wè tout kote w pase gason te dèyè w. Epi w rive yon moman gason pa janm machande w. Se benediksyon an sa wi. Ou gen dwa pa reponn. Sa terib. Amèn, wi. M te ka pale toujou, men genlè moun yo pa twò dakò avè m, non. Tande, e pa Jeriko w bezwen lage atè? Amèn. Gon tan ou te ka konte lajan pa w, pa w. Epi lè w mande Bondye pou l beni w, li stope lajan w, wi. Paske twòp lajan ka fè w chite, men benediksyon an, li ratresi sou lajan w. Kan w gon bèl fòm la, lè w ap mache, tout moun t ap felisite w. Lè w gade w wè dèyè w fè tchwi, wi. Se yon benediksyon, wi, li ye. Hè! Sa sè Huguens ap di la? Se Bondye k kapab, se li k konnen sa k ap fè w byen. Lapè Bondye avè w. Ou ka rive yon moman, ou wè imilyasyon vin sou ou tou. W ap mande èske se yon manman, yon papa k te fè w, epi se yon benediksyon w ap jwi, wi. Paske nan moman imilyasyon w ap priye. Legliz la pa dakò non. Ou ka wè gon imilyasyon k tonbe sou ou. Gade w a mande. Kòman sa fè fèt? Èske se yon manman, yon papa k te fè w? Ou ka kriye. Men nan moman w ap lapriyè. Epi se yon benediksyon. Si se pa t sa, ou te ka pa t priye. E tan w pa t ap nan lapriyè a, ou pa konn ki dega ènmi an te ka gentan fè sou lavi w. E pa Jeriko ou bezwen kraze? Men kite Bondye fè w. Kite Bondye fè karaktè w. Amèn! Kite Bondye transfòme w. Paske nenpòt ki pa ka rive devan Jeriko. Jakòb rive yon moman, li pa kay Laban, Jakòb non l chanje, li pa Jakòb ankò, li vin Izrayèl, lapè Bondye avè w. Pandan pakou a la, non konbyen moun ki chanje depi n ap pale la? De non. Non Abraram chanje, non Jakòb chanje. Non Sara chanje. Mèsi. Sa fè non twa moun ki chanje la. Abraram, ki kote Jakòb sòti? Jakòb sòti nan Abraram. Sa vle di, non Abraram chanje, non Jakòb vin chanje. Tande byen. Kounye a w pral di m, paske manman w te konvèti, ou pa bezwen fè efò pou beni. Ebyen, Abraram te beni, wi. Poukisa non Jakòb oblije pral chanje tou la, li menm pou l ka beni? Sa se zafè pa w. Tande byen, wi. Ou se timoun, w ap grandi, ou leve legliz, ou jwenn moun ap priye pou ou, ou pa bezwen priye. Men w gen afè pa w, tande. Kisa Jakòb bezwen la? Piske Jakòb fin sòti nan Abraram, e pa vre? Donk Abraram te gentan transfòme, pwomès la te gentan fèt, Letènèl fin di, pitit pitit Abraram pral grand nasyon. Sa Jakòb menm oblije al priye fè? Ou pa wè lit la se yon lit kontinyèl? Amèn wi. Ou pa wè menm lè gen moun k ap ede w priye ou menm ou gen konba tou pou w fè tou? Lapè Bondye avè w wi legliz la. Ou pa wè jan bagay la ye la se yon batay, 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 batay. Se yon batay de jenerasyon an jenerasyon. Paske pèsekisyon de jenerasyon an jenerasyon. Manman w te ka soufri, li priye l sòti nan sa l ye, epi ou menm lè w vin gran, ou wè w pèsekite pase manman w. Pa fè neglijans tande. Lapè Bondye avè w. Ann travèse pou n ale. Lè Jakòb sòti kay Laban, yon pakèt bagay pase. M di w lè l ap kontra Ezaou, Ezaou fè l gras, ren kase, li met ajenou sèt fwa, epi l pase. Se yon benediksyon. Tande. Nan tan Jakòb te fè lakay bòpè li lòt bò a, lakay tonton l bòpè l an menm tan, li vin fè pitit. Labib pale nou de 12 pitit gason Abraram, alò Jakòb te genyen. Lapè Bondye avè w. Epi Jakòb vin tounen lakay li pou l kontinye viv. Bondye beni w. Nan Jenèz chapit 37, yo pale w de istwa Jozèf, avan dènye pitit gason Jakòb. Ou wè pwomès la? L ap desann. Nan la, li sòti nan Abraram, li vin sou Izarak. Li sot sou Izarak, li travèse nan Jakòb. Li sot nan Jakòb, li desann nan Jozèf. Poukisa tout bagay sa a? Pou sa Bondye te di a ka reyalize. Pou pwomès la ka akonpli. Ebyen, ou konn istwa la trè byen. Jozèf te yon bèl, bon ti pitit. Donk, piske gras Bondye sou li, e ma Jakòb te pli. chachè l, epi l fè yon bèl ti rad li met sou Jozèf. Epi akoz de gras la ki sou Jozèf, akoz de pwomès la ki te fèt la, Letènèl chwazi Jozèf pou l pase pa Jozèf. Jozèf tonbe ap fè bèl rèv. Li kòmanse wè bagay yo, lapè Bondye avè w. Epi li menm menm nan mank de matirite l, l al rakonte frè l yo. E m p ap di non sèlman mank de matirite, fòk sa te ka fèt. Paske si frè Jozèf yo pa t leve dèyè l, m p ap di mank de matirite, paske Jozèf te gen gras Bondye avè l. Lespri Bondye te sou Jozèf. Donk fòk Jozèf di mesye yo, men rèv li fè pou mesye yo ka leve kont Jozèf, pou y al vann li kòm esklav, pou Jozèf ka tonbe ann Ejip, paske Letènèl te gentan di Abraram, pitit pitit ou yo pral pase anviwon 400 zan, paske l di y ap fè kat jenerasyon nan esklavaj, anviwon 400 ane yo pral fè nan esklavaj. Men pou y al nan esklavaj, fòk gon bagay ki, konprann, fòk gon bagay ki kòmanse. Enben, mezanmi, Jozèf nan zen a frè l yo, nan Jenèz chapit 39, Jozèf rive ann Ejip. Yo lage l nan pwi, ou konn istwa trè byen. Jozèf rive ann Ejip. Lè Jozèf rive ann Ejip, l al tonbe kay yon madanm yo rele madan Potifa. Pandan Jozèf kòmanse bèl, gras Bondye sou Jozèf, Jozèf gen pafoutin, dan Jozèf byen ranje. Epi ou konnen madanm nan renmen Jozèf. Li fè sa pou l kenbe Jozèf. Jozèf kouri, lapè Bondye avè w. Nan Jenèz 40, lè mari l vini, li di mari l, jennonm ou te met lakay la, men sa l t ap fè m. O, yo met Jozèf nan prizon. Men sa m t ap di w talè a. Sa prizon an ye? Ou p ap reponn. Sa prizon an te ye pou Jozèf? E wout la, wi, k ap fèt. Se yon benediksyon. Se wout la k ap trase. Donk, si Jozèf pa t al nan prizon, Jozèf pa t ap gen aksè oprè di wa jiskaske pou wa te wè sajès Jozèf epi pou l te vin mete l premye minis. Touche zanmi w nan, di kite Bondye mennen w. Di l sa ankò. Di l sa ankò. Gade, depi w gen pwomès Bondye sou lavi w, tout sa w jwenn sou wout la, tout se benediksyon yo ye. Ou gen lafwa pou w di sa? Ou gen dwa pa vle di sa, wi. Ou gen dwa pa vle di l. Depi w gen pwomès Bondye sou lavi w, tout sa w jwenn, konsidere l kòm yon benediksyon. O, gon otè k chante konsa, wi, li di, tout sa k ap rive m va sèvi m yon byen, m aksepte soufrans kòmsi l te dous, li p ap dire lontan, byento l ap sispann, ak Kris m ava kontan, m ap pli ke venkè. Lapè Bondye avè w, legliz la. Amèn, wi, pèp Bondye a. Enben, nan Jenèz 40, Jozèf nan prizon. Jenèz 41, wa a fè yon rèv. Ah! W ap bezwen m. Lapè Bondye avè w. Moun ki gen pwomès Bondye sou lavi l, menm lè w wè l ap trennen, ou choute l a kout pye, w ap rive pi devan, w ap voye je w dèyè. W ap di, ep. M pa konn konbyen moun y ap imilye la. Lapè Bondye avè w, wi. M pa konn konbyen moun yo, jodi a ou pa konn si w egziste. Hey! Men m ap di w gon lè k ap rive, moun k ap imilye w jodi a se yo k ap chèche nimewo telefòn ou pou yo rele w. Jeriko ap ranvèse. Lapè Bondye avè w. Ou wè jodi a non w trè pal. Men gon tan k ap rive non w ap fè pwa nan balans. Lapè Bondye avè w legliz la. Gon non k ap rive non w pral fè pwa nan balans. Epi moun nan fanmi w ki pa t konnen w, li pral yon fyète pou yo, kèlkeswa kote yo rive. Entèl se kouzin mwen. Entèl se moun menm kot avè m. Mwen entèl nou leve timoun ansanm. Lapè Bondye avè w. Ou wè tout kouzen mawon, tout kouzin mawon ou te genyen, gon lè Letènèl pral fè w konn tout. Men petèt nan lè sa ou ka pa gen tan pou yo. Yo ka vin lakay ou, ou ka sèlman salye yo epi ou pap gen tan pou chita pou pale avè yo. Petèt lè tan pou te grennen pwa l te pase. Amèn wi legliz la. Sa prizon an te ye yon benediksyon. Pa bliye nou pral nan Jeriko. Ann mache. Wa fon rèv. Lè wa fè rèv, rèv la parèt difisil. Lè w nan pwomès Bondye, men kisa Bondye ka fè wi. Bondye ka antrave yon moun epi pou moun nan ka vin kote w. Espre Bondye fè wi. Li bay wa rèv la. Te gen astrològ nan tan. Lapè Bondye avè w wi. Te gen divinò, te gen moun ki te ka enprete rèv la. Men pa bliye espri de la sajès ki kote l sòti, l sòti nan bon. Epi Letènèl bloke tout lòt konesans nèg yo. Epi se sèl Jozèf li bay klèvwayans pou konprann kisa rèv la vle di. Sa rèv la te di ankò? Wa wè, gen sèt bèf gra avèk sèt bèf mèg ki bò on dlo. Lè l gade, li wè sèt bèf mèg yo kouri sou sèt bèf gra yo, li manje yo. Sa sa vle di? Sèt bèf chèch vale sèt bèf gra. Hey, wa a twouble, wa a pa konn kisa pou l fè. Epi, men te avan, te gen tan nan prizonye yo ki te fè yon rèv. Lapè Bondye avè w, wi. Pou deyò konnen w, fò lakay konnen w anvan. Lè Bondye ap leve w la, e lakay wi l ap kòmanse leve w. Lè fini l ap sot deyò avè w. Nan prizonye yo, chak sa w santi k pou ou, di mèsi Bondye. Anndan kay la l ap kòmanse leve w. Nan prizonye yo, gen youn ki te fè yon rèv, alò de, Jozèf di youn, y ap lage w anvan lontan. Gen youn li di y ap koupe tèt ou. Efektivman, sa l te di y ap fè gras la, yo fè l gras, e l tounen nan djòb li ankò. Sa l te di y ap tiye a, yo tiye l. E sa li te di y ap fè gras la, lè l prale, l di konsa, pa bliye m non! W a sonje m! Li bliye Jozèf. Bon, wè, m pral di w yon lòt bagay la, w ap sezi. Gen moun ki bliye w, se yon benediksyon. Gen moun ou rele k pa pran apèl ou, se yon benediksyon. Gen moun ki te zanmi w ki kanpe sou ou, se yon benediksyon. Paske wout Bondye ap fè avè w la, moun sa a pa ladan l. Moun sa a se yon dyòlè l ye, moun sa a se yon renmen pale l ye. Si Bondye kite l toujou zanmi w, l a oze di se li ki te fè l pou ou. Frekan. Amèn legliz. Angran. Letènèl pap kite l patisipe ladan l. L ap retire l menm. Epi demen lè l wè tout bagay ap mache, l ap di, oh! Se pa entèl. Li bliye Jozèf. Lè l bliye Jozèf, Jozèf pase tan sa atò Jozèf ap brè prizon. M pa konn konbyen moun ki pase w nan betiz. M pa konn konbyen moun ou te mande èd ki pa sonje w. M pa konn konbyen moun ou te mande favè ki pa fè anyen pou ou. M ap di w se yon benedi. Bon gwo bagay Bondye sot fè la. M sou lèzond m pa ka di l, men lè nou a nou de m ap di w wi. Amèn wi. Se ala bèl bagay. Lè w te mande yon moun yon favè nan yon tan, moun nan te pase w nan farin. Epi lè w gade, ou wè moun sa gon jou, se li k vin nan baz ou. L ap felisite w pou sa Bondye ka fè. Se gwo koze wi. Se yon benediksyon wi lè moun imilye w. Se yon benediksyon wi lè w mande yon moun pou l sonje w, moun nan bliye w, paske moun sa pa ka sonje w, paske w nan memwa Letènèl dèzame deja. Enben, sa k pase la a? Li bliye Jozèf, epi lè pou yo sonje Jozèf la, li ri. Epi pandan wa ap choke, wa ap bay tèt li pwoblèm. Epi wa pa, nonm nan di wa, monchè, lè m te nan prizon an, m te fè yon rèv wi. E te gon ti nonm, gon ti bway nan prizon an ki rele Jozèf. Se li ki te di m men kisa rèv la vle di, e men sa l te di m nan l reyalize. Li te di m y ap fè m gras. Wa di, ou voye chèche l pou mwen. Epi ale, yo koupe bab Jozèf la, men fè cheve l, men foubi Jozèf a twal. Retire kal prizon an sou li, epi Jozèf parèt nan palè a. Lè wa a pale ak Jozèf, Jozèf di, monchè, men sa sa vle di, 7 ane mèg la, e se 7 ane de sechrès k ap genyen sou peyi a. P ap gen manje pou moun manje, lapè Bondye avè w. P ap gen manje pou moun manje, p ap gen dlo pou moun bwè, men avan 7 ane de sechrès la, ap gen 7 ane dabondans. Jozèf di, O mon wa, pwofite pandan 7 ane dabondans la, anpile manje, Bondye beni w, fè gwo kay, fè gwo depo, voye moun nan tout vil pwovens yo, ranmase mayi, ranmase ble, ranmase pitimi, mete yon kote nan 7 ane sechrès la pou w ka jwenn manje pou bay pèp la. Wa di, oh, quelle sagesse! Amèn, legliz la. Wa di, quelle sagesse, quelle intelligence! Eh, gade, mon konpè, kòman w rele m? M rele Joseph. Li di, monchè, men sa k pase. Aprè misye a, se ou chèf. Lapè Bondye avè w. Wa di, aprè m bò isi a, se ou chèf. Epi wa retire yon gwo grenn bag li te gen nan dwèt li, li foure l nan dwèt Jozèf. Epi sa w tande a la, Jozèf sou gwo chèz, lapè Bondye avè w. Epi pwomès la ap fè wout li legliz la. Pandan pwomès la ap fè wout li, nan Jenèz 42, epi wi, grangou a tonbe vre. Efektivman, grangou a tonbe nan Kanaran, kote Jozèf te kite papa l avèk rès frè l yo k te vann yo a, grangou tonbe. Nèg yo ap manje kout nen yo, epi yo tande ann Ejip gen manje. Kiyès ki fè planifikasyon manje a? Jozèf. Men yo poko konnen. Nèg yo antre ann Ejip pou y al achte manje. Pou y al achte manje. Nan Jenèz 42, amèn, frè Jozèf yo desann ann Ejip. An Jenèz 46, Jakòb vini ann Ejip ak tout fanmi l. Men, lapè Bondye avè w. Nan Jenèz 46, lè nèg yo vini ann Ejip, nan 42, yo wè Jozèf, ale vini, m p ap gentan di w tout bagay yo paske yo anpil, istwa anpil, nan ale vini, Jozèf fè yo konprann se li menm yo te vann nan, rekonsilyasyon vin fèt. Lè Jozèf mande kòman papa l ye, yo di monchè papa w la, grangou ap manje nou lòt bò a, epi Jozèf voye cha. Amèn! Jozèf voye limouzin al chèche Jakòb avèk tout Benjamen, epi se konsa desandan sa yo, yo vin chita ann Ejip, pou sa Bondye te di a ka rive, paske Bondye te di avèk Abraram, ou gen kat jenerasyon ki pral pase yon tan nan yon peyi etranje kòm esklav, epi aprè y a te chita lakay yo. Enben, jou sa, Jakòb rantre ann Ejip, akonpanye de 69 pèsòn, li menm li te fè 70 moun. E pa konsa l te ye? Amèn. Gen 70 moun ki antre ann Ejip. Enben, men kòman le pèp d'Israël te fè rantre ann Ejip. Kiyès ki te rele Israël la? Jakòb. Lapè Bondye avè w. Men kòman pèp Izrayèl te ann Ejip. Enben, nan Jenèz 49 e Jenèz 50, Jakòb mouri, Jozèf mouri. Desandan yo rete nan peyi a. Lapè Bondye avè w. Men lè, amèn, lè Jakòb rive ann Ejip, wa a te di Jozèf, ou mèt chwazi kote w vle. Enben, Jozèf te chwazi yon lokalite ki rele Gozen. Li te mete papa l avèk tout desandan. E se la yo rete, yo kòmanse peple, y ap peple, y ap peple, y ap peple. Lapè Bondye avè w. Y ap peple, y ap peple, y ap peple. Jakòb mouri, Jozèf mouri, premye wa a mouri, lapè Bondye avè w. Epi dezyèm farawon an, li kòmanse oprese pèp la. Lapè Bondye avè w. Epi kounye a, konsiderasyon premyè la vin pa egziste ankò. Men Bondye te gentan di pèp la t ap redwi ann esklavaj. Lapè Bondye avè w, legliz la. Enben, liv Jenèz la fini kounye a, nou antre nan liv Egzòd ki siyifi delivrans. Bondye beni w legliz la. Ebyen kounye a la, piske Egzòd siyifi delivrans, nan Egzòd chapit premye, Moyiz vin fèt. Lapè Bondye avè w. Epi pèp Izrayèl rete. Ou konn istwa a trè byen. Epi pandan Moyiz vin fèt, Letènèl ap planifye pou l retire pèp la. Epi Moyiz, ou konprann lè l gen 40 an, li touye yon Ejipsyen. Yo leve dèyè l pou yo tiye l. L ale a Madyan. Li pran yon fi lakay yon mesye ki rele Jetwo, lapè Bondye avè w. Epi aprè 40 an, lè Moyiz gen 80 ane, Letènèl fè Moyiz retounen ann Ejip ankò. Li di Moyiz, ale, m tande kri pèp mwen an. Lè sa 400 zan rive. Lapè Bondye avè w. Soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière. Lapè Bondye avè w, pèp Bondye a. M pran anpil tan pou m eksplike w trajè a, pou m eksplike w pakou a. M espere ke ou va gen lafwa kounye a pou konprann lè Bondye di l ap fè yon bagay, l ap fè l kanmenm. Soyez patients dans l'affliction et persévérez dans la prière. Lapè Bondye avè w, legliz la. Epi lè Moyiz ale devan Farawon, ou konn istwa a, li pa t twò fasil pou Farawon te bay pèp la, paske se pèp la k t ap travay, se pèp la k t ap fè manje, se pèp la k t ap fè brik, yo t ap tiye pèp la, yo t ap mete san yo deyò. Ebyen, Letènèl frape, paske anviwon 400 ane a, li rive, epi Letènèl di Farawon, met pèp la deyò. Aprè anpil rezistans, Farawon aksepte, li mete pèp la deyò. Lapè Bondye avè w. Moyiz pran wout dezè a avèk pèp la. Bondye beni w. Se te yon batay, se te yon trajektwa. Yo rive devan lamè wouj, blokis. M ap kanpe la pou m di w, ou ka nan pwomès Bondye pou w soufri, wi. Bon, poukisa depi atè Letènèl ofri Abraram yon bagay, pouki tout pwoblèm sa a? Bondye beni w, wi. Gen moun ki doute lè l wè pwoblèm rive sou wout li, li di, genlè sa Bondye te di m nan se pa vre. M ap di w, sa Bondye di w la se sa. Men nan pwomès la, gen traka tou. Nan pwomès la, gen atak tou. Anndan pwomès la, gen tantasyon tou. Lapè Bondye avè w, legliz la. Li rete se reziye pou reziye w, se kenbe pou kenbe. Epi wi, mes bien-aimés, lè Moyiz ap avanse ak pèp la, avanse, avanse, chak kote pèp la pase, wa bare l, se pa de bagay pou Moyiz sòti ann Ejip, pou l rantre Kanaran avèk pèp Bondye a. Se pa ti konba, se pa de batay ki pa fèt. Gen de lè se lamè k bare yo, gen de fwa se Jouden k bare yo, gen de fwa se moun ki bare yo. E lè pèp la ap sòti ann Ejip, se pa de grenn moun li te ye, se 600 000 moun anviwon. M pa konn si m byen di mo a byen. M sonje se anviwon 600 000 moun, amèn, ki sòti ann Ejip. Kote yo pase, yo kraze mayi, yo kraze ble, wa sa bare yo isi, wa bare yo lòt bò. S on batay, s on litij. Lapè Bondye avè w legliz la, jiskaske Moyiz mouri sou wout la. Men ki kote Bondye te di Abraram li pral ak pèp la? Kanaran. Kanaran sa l gentan ranpli a moun. Mezanmi, anviwon 400 zan pase, tout tè Bondye te montre Abraram yo, tout gen moun, tout se peyi, tout gen wa, tout gen ranpa, tout gen miray, tout gen lame. Men èske sa ka bloke l'objectif de Dieu? Non. Gad kòman Bondye ye, mezanmi. Tande. M konn tande yo di kiyè bwa pa pè chalè. Enben, Letènèl menm, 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 menm. Se pa kiyè bwa a se li ye, non. Manje a te mèt ap bouyi, foup, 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 ou mèt foure kiyè bwa ladan, ou pa tande kiyè bwa a di w way. Men ou wè Bondye. Gade tout tè sa yo, yo gen wa, yo gen lame, yo gen pèp, yo gen ranpa, yo gen baryè. Epi men Letènèl menm di se li l ap bay pèp li. Kot Bondye pral pase? Lapè Bondye avè w. Epi l fasil pou Letènèl. Tout sa ki difisil pou mwen avè w, li fasil pou Bondye. Lapè Bondye avè w, legliz la. Epi lè Moyiz fin mouri, kiyès ki ranplase? Se Jozye ki ranplase. Nan Jozye chapit premye, Bondye beni w. Nan Jozye chapit premye, Jozye, Moyiz rele Jozye, li di Jozye, met gason sou ou, fè kè w kontan, lapè Bondye avè w. Epi Letènèl di Jozye, m pral fè w yon gran nèg nan mitan pèp la. Bondye beni w, legliz la. Li di, m pral fè w yon gran nèg nan mitan pèp la. Tout sa m te fè a Moyiz, m pral fè l avè w tou. M ap leve tèt ou. Epi Moyiz mouri, Jozye pran pèp la. Lapè Bondye avè w. Jozye pran pèp la, sa vle di 40 an gentan prèske fin pase, epi yo sèlman rete kèk pakou pou yo rantre Kanaran. Bondye beni w, men pou yo rantre Kanaran, te gen kèk obstak. Nan obstak ki te genyen, te genyen larivyè Jouden, lapè Bondye avèk ou, avèk miray Jeriko. Rivyè Jouden, miray Jeriko. Nan Jozye chapit premye, Moyiz bay Jozye tout bagay, epi Jozye kanpe, Jozye pran tèt pèp la. Nan Jozye chapit 2, Jozye voye fè yon envestigasyon anndan vil Jeriko. Paske Jozye kanpe ak a distans, l ap gad Jeriko, l ap kesyone tèt li, l ap di, kòman sa pral fèt? Paske Jeriko te gen yon miray ki te terib anpil. Se la nou rive aswè a. Lapè Bondye avè w. Ah, w ap gade pwoblèm nan toulèjou. Ou pa konn nan ki pwent pou manyen l. Men m ap di w pou Bondye l pa anyen, tande. Lapè Bondye avè w. Sa k ap di, gade, sa k kenbe w la aswè a, sa k ap ba w pwoblèm nan, chak fwa w gade l, w al chita, ou met men nan machwè, paske w pa konn nan ki men pou manyen l, ou pa konn ki nimewo telefòn pou ta fè. Men m ap di w tout sa k parèt enposib pou lòm, li posib pou Bondye. E m ap di w aswè a, se pa de Jeriko k pa tonbe deja. Mwen k kanpe la, Letènèl vide Jeriko pa bann e pa pakèt. E ou konnen yon wo miray Letènèl kraze pou pastè pandan ane a. Lapè Bondye avè w. Lè yo cancel viza w, pa gen anyen k ka fè w jwenn li ankò. Enben Letènèl kanpe wi. Lapè Bondye avè w legliz la. Sa se yon gwo Jeriko li ye wi. Li te gen fondasyon, li te gen semèl. E m santi Jeriko sa, se enjenyè mond envizib menm ki te monte miray sa. Se te yon planifikasyon satanik. Lapè Bondye avè w legliz la. M santi trinite mond envizib te kanpe. Yo bare nou. Bondye beni w legliz la. Imajine w lè yo cancel viza ameriken sèvitè a. Mwen lè sa m pa t ko gen viza ameriken. Lapè Bondye avè w. E gon moun ki di sèvitè a, ah, ou menm pou madanm ou. Sa se bagay enposib nèt. Wi, li te enposib. Men kot pwomès la? Gade, lè avoka di l enposib, li enposib vre wi. Amèn, legliz. Lè avoka di l enposib la, li enposib vre. Lè doktè a di ka w la depase lasyans, li depase l vre. Lè laboratwa pa ka bay yon rezilta pou yo ka konprann nan, se vre, pye laboratwa a mare vre, men pou Letènèl, li se yon senp choz. Lapè Bondye avè w, legliz la. Lapè Bondye avè w, legliz la. Leve men w di Bondye ou fidèl. Fòk sa te ka fèt, paske pwomès la, li planifye deja. Òm de Dye a te gentan wè, li gen pou l vizite plizyè peyi. Men pou l vizite plizyè peyi, a kisa? Fòk gen viza. Lapè Bondye avè w. Mwen pwomès pa m dèyè tèt mwen. Se jou a k pa t ko rive. Lapè Bondye avè w. Enben fòk li debloke. E mwen menm, kot pwomès la? Paske pwomès la fèt. Ti pye m gen pou l pile plizyè peyi nan lemonn. Lapè Bondye avè w. Se menm lè yon Jeriko kanpe, Jeriko ap oblije kraze paske m gon pwomès sou lavi m. Amèn. Gon kote Bondye di l ap mennen m. Lapè Bondye avè w, legliz la. Lapè Bondye avè w. Nan Jozye chapit 2, Jozye voye de nèg al espiyone vil la. M ap di w aswè a, pran tèt ou tande, gade Jeriko. Lapè Bondye avè w. Ann espiyone Jeriko. Ann espiyone bitasyon an. Ann espiyone, ann espiyone ènmi an. Amèn. Ou gon nèg ou toujou wè chak swa lè w dòmi, nèg sa ou bezwen fè yon envestigasyon sou li pou konn kiyès li ye. Lapè Bondye avè w legliz la. Ou gon rèv ou konn ap fè, ou bezwen fè yon envestigasyon sou rèv sa. Fanm wouj sa m toujou wè nan dòmi an, pandan semèn nan fò m konn kiyès li ye, paske m bezwen pase. E si se li k bloke m, fò m kraze l pou m ale. Lapè Bondye avè w. Gon devèn ou wè sou lavi w, pandan semèn nan ou bezwen chita pou poze tèt ou kesyon, pou di kot devèn sa sòti. Lapè Bondye avè w legliz la. Gon razè k sou lavi w, fò w poze tèt ou kesyon. Si se yon benediksyon m dakò, si se yon wout Bondye ap fè m dakò, men si se yon dyab ki mete l pandan semèn nan se pou l ranvèse, paske m gon kote m prale. Legliz leve men w kriye alelouya. Ezekyas, amèn, alelouya. Alò, e pa Ezekyas, nan Eklezyas chapit 10, vèsè 7, men kisa Eklezyas di? Eklezyas di, m wè gen anpil esklav ki sou chwal, epi m wè gen prens k ap mache apye. Se yon gwo pawòl, wi. Amèn, legliz la. M wè gen esklav ki sou chwal k ap galope. Lapè Bondye avè w. Gen moun k ap byen mennen, ou menm w ap trennen. Ou bezwen envestige pou konn sa k fè sa. Esklav pa ka sou chwal pou prens ap mache apye. Chwal la se pou prens lan li ye. Se pou esklav la met pye l atè. Lapè Bondye avè w. Lavil Jeriko pa ka boloze kò l, paske anndan Jeriko, anndan Jeriko gen dlo, anndan Jeriko gen pye palmis, anndan Jeriko gen lonb, e sesi se anndan Jeriko pou Izrayèl pase. E Jeriko pa ka kanpe la kè pòpòz konsa, fòk do Jeriko atè pou m pase. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w legliz la. E m ap di w pandan semèn nan, donk ou mèt ranje kò w. Pandan m di w se pou planifye w la, gen moun si se do yo pou Letènèl met atè pou pase, l ap met do yo atè. Bagay serye m di w la wi. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Pa bliye maten an nan ansèyman m te di w, zanj ki te atake 185 000 sòlda k te tiye yo rèd la. Amèn. 180 000 sòlda asiryen an, zanj lan toujou la. Yo la, lapè Bondye avè w. E m ap di w pandan semèn nan, si se do moun pou Letènèl met atè, l ap met do moun atè, kanta pase fò w pase. Si se je moun Letènèl ap pete a, m pa bezwen konnen. Mwen kanta pase fò m pase, paske depi jou a rive fò m ale. Lapè Bondye avè w. M gen eskal pou m fè. Men depi w wè Letènèl di avanse, se avan. Letènèl te gen yon mo avèk le pèp d'Israël. Te gen yon lonbraj ki te tankou yon poto. Chak kote pou pèp la poze, poto a poze. Men depi w wè jou a rive, poto a deplase vap. Menm lè manje te sou dife, tout moun pran kouri. Ah, m santi poto a deplase pou lavi w, wi. Ou pa konprann. Gon siyal Fendel ki te konn ap fèt. Pèp la te mèt fè yon mwa. Li te mèt fè 2 mwa nan yon zòn. Epi lonbraj la rete la. Men depi w wè Gon jouk reveye. Depi w wè Moyiz wè poto a sèlman deplase. Epi Moyiz rale kòn li. Li soufle pop, pop, pop. Epi tout moun ranmase abri sak yo, tout moun mete valiz nan do, menm lè pra kongo sèch te sou dife, se mete l nan mamit, paske la prezans de Dye deplase, m pa ka rete. Lapè Bondye avè w, si lonbraj la deplase w rete, a kiyès w ap pase? Lapè Bondye avè w legliz la. Ah, m santi poto a deplase pou ou. Pran kouri dèyè l, kouri dèyè l, kouri dèyè l, kouri dèyè lonbraj la, kouri dèyè la prezans de Dye. Kouri dèyè pwisans la. Kouri dèyè sa Bondye te di aswè a. Leve men w kriye alelouya. Ann avanse pou n tèmine. Amèn, amèn, amèn. Nan Jozyè chapit 2, gen de nèg k al mache anndan vil Jeriko. Malgre l pa t twò fasil, m ap di w nan vizyon w ka w ap mache nan bitasyon wi. Amèn, amèn, legliz la. Paske gen bagay ki mare, fò je w tonbe sou ou. Lè w ap lapriyè pou w ka konn sa w ap di. Sonje gon sware, gon mechan k te leve dèyè m pandan 15 an. Epi gon sware, Letènèl prezante m devan mechan an. Li kiw pou mwen, m kiw pou li tou. Enben l mouri, mwen m chape. S on Jeriko l te ye. Lapè Bondye avè w wi. S on Jeriko l te ye, li te bare m, li te bare m, lapè Bondye avè w, li te bare m. Epi gon dènye, piske kounye a, pandan 15 an, se lonbraj la k potko deplase. Èske w konprann? Pandan 15 an, l t ap frape, l t ap atake. Mwen m la, m ap lamante devan Bondye. Epi gon bon jou, Letènèl di, ay, pitit fi m, ann avanse. Epi gon sware m dòmi, m wè l kiw pou mwen, m kiw pou li tou. Ane a pa fini, l blayi, epi m pase. S on Jeriko l te ye. Li kouche, epi m pase sou fyèl li. Lapè Bondye avè w. Enben, lè Jozye fin voye espyone vil Jeriko, vil la, epi lè mesye yo vini, yo pote rezilta bay Jozye. Epi Letènèl di Jozye, vil la nan men w. Nan Jozye chapit 3, Rivyè Jouden. Hey! Pa bliye m di w ka nan plan Bondye epi ènmi sòti pou l bare w. Men chak sa k bare w ap pase yo. Menm jan David di nan Sòm 118, n ap taye yo an pyès. Jozye chapit 3, larivyè Jouden. Letènèl kanpe a men fò e bra etandi, li mete pèp la deyò. Nan Jozye chapit 4, temwanyaj 12 wòch yo. Lapè Bondye avè w. Lè pèp la fin travèse rivyè Jouden, pandan pèp la foure pye l nan dlo a, Jouden an nik sispann koule. Bondye m di w wi. Lè m di w Bondye ka fè yon moun gwo vant nan kwis li a, ou konn se yon fab? Bondye ka fè l. Kòman yon dlo fè ap koule epi Letènèl fè dlo a kanpe? Ou pa santi sa depase imajinasyon? Bon, menm lè w ta gen yon imajinasyon w ap fè, èske sa te ka vin w a lide? Ou te ka koupe yon tè? Lapè Bondye avè w, wi. Si se te yon ravin li te, si se te yon rigòl li te ye, ou te ka al nan tèt dlo a, ou bloke l. Men se yon Jouden li ye. Li pa sèlman yon rivyè. Epi nan moman l t ap desann, paske l te nan sezon rekòlt. Epi w wè di w Bondye, li tann lè ka a pi difisil epi l entèvni. Epi sesi, Letènèl pa di anyen non. L annik di Jozye di pèp la pirifye l. Epi pandan yo rive, Letènèl di pran bwat kontra, mete l sou tèt nou, epi avanse. O o, te kwè se gade pèp la gade l wè tout tan l ap met pye l, lè l gade l wè dlo a sispann koule. Sa sa vle di? Yon dlo k ap desann pou l sispann koule. Bay yon pakèt moun pase. Ah, sa depase imajinasyon. Lapè Bondye avè w, wi. Nou prèske fini, wi. Anpil koze, pa vre? Leve men w di, vive la fidélité de Dieu. Vive la fidélité de Dieu. Ah wi, lè pèp la fin travèse Jouden an, kounye a yo rete sèlman Jeriko pou yo al pase, epi aprè kò a pou yo fè yon de grenn ti batay, epi pou yo rive. Nan Jozye chapit 5, gon gwo bagay ki pase. Avan w di Jeriko tonbe, avan w viwonnen Jeriko, gen travay ki pou fèt nan lavi w, sè m, frè m. Aprè sa, ou ka viwonnen Jeriko, ou wè Jeriko pa tonbe, wi. Li gade w tou. Paske Jeriko granmoun, wi. Lapè Bondye avè w. M di w Jeriko granmoun, wi. Se enjenyè ki fè Jeriko. E pa bòs tèt mato ki t annik met blòk, non. Te gon fondasyon ki te fouye pou Jeriko fèt. Lapè Bondye avè w. Sa vle di pwoblèm ou wè k sou lavi w la, gon planifikasyon k fèt pou pwoblèm nan nan lavi w. Men pou pwoblèm nan retire, donk fòk ou nan tè. Fò w nan Bondye tout bon. Kisa k pase? Nan pakou pèp la, nan bat kò yo, tout sa m ap di w Bondye fidèl, li fidèl. A chak pèp la kite volonte Bondye, Bondye kite malè rive yo, wi. Nan Jozye chapit 5, paske w konnen pèp la fè anviwon 40 an nan wout la, tout moun ki te sòti ann Izrayèl, yo mouri. Sèl Jozye ak Kalèb ki te kòm ansyen. Men kounye a sa k pase? Se yon pakèt moun ki fèt nan dezè a ki pral antre Jeriko. Yo pa konn anyen de Dye. Yo pa konn Bondye. Yo poko donte. Yo pa batize. Lapè Bondye avè w, wi. Yo poko batize. Yo poko manm de legliz. Yo poko konn priye. Pou Jeriko tonbe, fò w konvèti, wi. Men zen. Touche moun nan, di l sa. Di pou Jeriko tonbe, fò w konvèti. Bon, mwen menm bagay 13 tou Jeriko, m wè se yon bagay moun pa ta ka jwe avè l. Tèm nan gou vre, ou konprann se yon tèm mirak li ye, men, mirak la p ap opere konsa non, frè. Tande! Letènèl rele Jozye, li di Jozye, ou konn sa k pase? Jeriko devan la, w ap gade Jeriko, men pèp sa m wè ansanm avè w la la, mirak la p ap ka opere. E Letènèl, nan Jozye chapit 5, Jozye met pèp la chita. Jozye sikonsi tout. Enben, tou an kè la ou menm, Jeriko pral tonbe, jan w tou frekan. Ou p ap kite plase, ou p ap marye. Epi w ap kraze, Jeriko ap tonbe. Ban m pe, paske semèn nan anpil. Tande, Jeriko pral tonbe, pa vre? Epi w toujou jan w te ye a. Fò w korije. Ou p ap kite plase, ou p ap marye. Ou p ap korije bouch ou. Ou toujou menm moun ou te ye a. Ou pa tande sa k pase? Letènèl di Jozye. Jozye rele pèp la nan Jozye chapit 5. Li sikonsi tout. Sikonsizyon an vle di mizapa. Sikonsizyon an se, kisa m te di w li ye? Se sanktifikasyon, se rejenerasyon. Sikonsizyon an vle di ou vin pou Bondye. Les choses anciennes sont passées. Sikonsizyon an vle di konvèsyon. Sikonsizyon an vle di ou pa moun deyò ankò, kounye a w se moun legliz. Lapè Bondye avè w. Sikonsizyon an vle di ou pa pou lemonn ankò, kounye a ou pou Bondye. Epi lè sikonsizyon an fin fèt, Moyiz, alò, Jozye fete fèt delivrans lan. Sentsèn. Pen san leven. Bèt, ti animo san enfimite. Boukannen. Lapè Bondye avè w. Aprè sikonsizyon an, sentsèn fèt. Manje. San, le sang de Jésus koule. Pèp la manje pen, li manje kabrit boukannen. Lapè Bondye avè w. Hey! Tèm nan lou wi. Pèp la manje pen, li manje vyann boukannen. Ti bèt la yo kwit la, li senbolize Jezi de Nazarèt. Pou gen fòs, pou gen pwisans, lapè Bondye avè w, ou pa ka monte sou obstak la, ou pa ka monte sou obstak la nenpòt kòman. E aprè kwa? Tande byen wi. Ou tande demach la, pèp la sikonsi, pèp la patisipe nan sèvis, nan fèt delivrans lan. Fèt delivrans lan, Moyiz te jwenn kòmandman pou l te fè l depi nan Egzòd chapit 12, lè yo t ap kite Ejip. Gon pakèt bagay ladan l. Fèy lanman, pen san leven, yon ti bèt san defo, pou yo boukannen l tou an kè, pou yo manje l san yo pa chita, a sandal nan pye, baton kenbe nan men, pandan y ap kouri, pa kite pou demen maten. Lapè Bondye avè w wi. Lè w ap manje l, pinga w chita. Se pou w kanpe ak sandal ou nan pye w, ak baton w nan men w, pinga w kite pou demen maten, pa kite l kwit twòp, pa kite l frèt. Lapè Bondye avè w. Leve men w, kriye le sang de Jésus. Kriye le sang de Jésus. Ah, m ap di w, aswè a, nou prèske fini. Nan yon minit, n ap bay mikwo a. Si w pa an Kris, Jeriko p ap tonbe. Si w pa an Kris, Jeriko p ap tonbe. Si w pa an kominyon, Jeriko p ap tonbe. Si w pa dans la sanctification, Jeriko. Si w pa sikonsi, Jeriko. Apot Pòl pale de sikonsizyon nan Galat. Kounye a la, gason pa bezwen vin jwenn Jozye pou koupe bèk koulout yo ankò nan bon kreyòl, men ou bezwen aksepte Jezi kòm sovè w. Ou bezwen sikonsi nan kè w, ou bezwen transfòme, ou bezwen mache nan nouvote de vi pou Jeriko tonbe. Hey! Pa monte sou Jeriko konsa. Fò gen mak Bondye sou ou. Lapè Bondye avè w. Non sèlman fò gen mak la sou ou, e fò pot Jezi anndan w. Paske Jezi di, amèn, fò nou manje kò m, fò nou bwè san m, fò nou fè youn avè m. Amèn, legliz la. Qui pourra condamner ceux qui sont délivrés et qui marchent dans la sainteté? Lapè Bondye avè w. Women 8, premye, l di, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en. Si w pa an Kris maten, ou pa bezwen parèt devan Jeriko. Aswè a, kòve w ap fè. Lapè Bondye avè w. Depi w pa nan Kris, depi w pa nan Jezi, amèn, depi w pa manje kò l, depi w pa bwè san l, ou pa bezwen parèt devan Jeriko. Jeriko ap gade w, l ap ri. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Pou David te parèt devan Golyat pou l te chavire l, ki te tankou yon gwo Jeriko, David te pot Kris anndan l. Nan Jozye chapit 5 vèsè 13, aprè, ou pa wè sa k pase la? Aprè pèp la fin sikonsi, yo fete fèt delivrans lan, pèp la an kominyon, pèp la manje, pèp la manje kò Kris, li bwè san Kris, lapè Bondye avè w, epi nan chapit 13, Jezi desann. Frape men w. Jezi desann. Nan menm chapit 5 la, nan vèsè 13, imedyatman fèt la fin fèt, fèt delivrans la fin fèt, pèp la fin manje, pèp la fin sikonsi. Epi nan chapit 5, vèsè 13, pandan Jozye kanpe konsa, lè l gade l wè yon pèsonaj, a, tèren an fèt, lapè Bondye avè w, gen kote pou Jezi desann, paske pèp la an kominyon, lapè Bondye avè w, pèp la chante, mon cœur, mon corps, mon âme ne m'appartiennent plus, ton amour les réclame, ils sont à toi, Jésus. Pandan Jozye kanpe konsa, li wè yon pèsonaj ki kanpe avèk yon epe nan men l byen file. Ala bon sa bon, mesye, lè yon moun kite Bondye mennen lavi l. Gon pèsonaj ki desann avèk yon epe nan men l byen file. Jozye, antanke yon gèrye, antanke yon vayan sòlda, antanke yon militè de karyè, lè w sou chan batay, lè w wè yon enkoni, ou dwe kesyone l pou konn kiyès li ye. Gon pakèt moun ki vle antre nan lavi w, ou pa menm kesyone yo pou konn kiyès yo ye, paske w annik lage kò w ba yo. Fò w pa gen taktik militè. Fò w gen taktik militè, hein. Jozye konnen li sou yon chan batay. Jozye konnen l annafè, li wè pèsonaj la, l mache sou li. Li di, kiyès ou ye? Èske w pou nou oubyen w kont nou? Epi pèsonaj la kanpe, l di, a, m pa ni youn ni lòt, monchè. Nou envite m. Nou fè youn avè m, monchè. Lapè Bondye avè w. Li di, m pa ni youn ni lòt. Mwen se chèf. Mwen se kòmandan an chèf lame zanj yo. Epi l di, m apèn parèt la. Lapè Bondye avè w, legliz la. Frape men w. Epi depi l parèt Jeriko nan de pla men w, wi. Frape men w, legliz la. Frape men w, legliz la. Frape men w, legliz la. Pandan w ap frape men w, kriye alelouya. Pandan w ap frape men w, di béni soit l'Éternel. Pandan w ap frape men w, di vive la fidélité de Dieu. Pandan w ap frape men w, di Jezi ou ka fè l. Pandan w ap frape men w, kriye alelouya. Pandan w ap frape men w, kriye alelouya. Ke pèsonaj la desann nan dosye w la aswè a, kriye alelouya. Ke l parèt devan w aswè a, kriye alelouya. Se pou gen plas nan lavi w pou resevwa l, kriye alelouya. Se pou gen plas lakay ou pou resevwa l, kriye alelouya. Li di, monchè, m pa ni youn ni lòt. Mwen se kòmandan an chèf lame de Letènèl. Epi Jozye desann, li pwostène, li adore l. Epi l di Jozye, ou pa bezwen pè. Jeriko nan men w. Frape men w ankò, legliz la. Oh, m swete ke w gon vizyon pandan semèn nan. Ke Letènèl vin di w kòman bagay la pral pase. Ke w resevwa yon vizit. Leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. Ke w resevwa yon vizit. Frape men w, frape men w. Fè menm jan ak Jozye. Ke w resevwa yon vizit. Ke w resevwa yon apèl. Ke w resevwa yon vizyon. Ke w resevwa yon sonj de konba w ap mennen an. Leve men w di, Seyè, m ap tann ou. Di, Seyè, m ap tann ou. Nan chapit 6 la, Letènèl di Jozye, ebyen, pou pèp la lage Jeriko atè, y ap pran bwat kontra, y ap pran sakrifikatè yo, y ap mete yo devan, y ap ranje mizisyen yo, epi pèp la ap dèyè, epi y ap viwonnen vil la yon fwa pandan 6 jou, sou setyèm jou a, y ap viwonnen l sèt fwa. Que Dieu vous bénisse. Wow. Anpil enèji sot bay la, chita non. Ou fin tande, pa vre? Kounye a nou pral mete an aplikasyon. Frè Zacharie, vini m pale w, pran kivèt la. Frè Dozen, rejwenn frè Zacharie. Repete sa, sa Sentespri di a, di sa, l ap tonbe, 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 l ap tonbe. Frape men w, l ap tonbe. Èske tout moun fè yon ti leve la? Kote frè Dozen? Enjenyè, thank you, my brother. Kote papye yo? E pa ti pakou non Sentespri sot fè la. Non, anlè pou rete, sèvitè. E pa ti pakou non Sentespri sot fè la. Men sa ki enterese m nan se lan Jozye chapit 5. Kominyon an. Frè Widnò, ou la? Vin jwenn. Piske legliz la la, hein? Èske w santi w beni nan pawòl la? Al jwenn mesye yo. Poko mete l. Sa w genyen? E mete w te vin mete? Vire fas ou al jwenn frè a la. Avanse. Nou chak sa yo senbolize yon bagay. Ok? Leve men w di Seyè m prè. Frè Wilson, leve men w di Seyè m prè. Seyè mwen prè. Èske w konprann pakou pastorès la sot fè la? Ou santi w byen? Se konsa nou fè travay la. Nou pa fè anyen san ke nou pa gen konesans de la pawòl. Menm si w tande moun ap pale, yo pa konn a lan prent fèy liv la parole de Dieu. Gen moun li la sèlman pou l pale, men moun moutre l, di l moutre l istwa a kote l ye, l pa konnen. Se pale l la pou l pale. Men ou sot tande depi lan dans la création, depi lan Jenèz chapit premye, li fè Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm, Jozye. Ou wè konbyen liv li fè? Senk, alò, sis liv. Liv Jozye a fè sis. Aprè senk liv Pantatek yo, li tonbe nan istwa de Jozye. Senk liv de Pantatek yo, aprè li vin tonbe istwa de Jozye. Donk, sa di ke si w pa konn Bib, si w pa gon konesans de la pawòl, ou p ap ka konprann sa ke k ap fèt aswè a. Sa fè demen swa, alò demen si Dye ve, m panse teknisyen yo ap fè sa, frè Romedex e frè Simon, nou pral repase pwogram sa ankò sou Facebook e sou YouTube pou kapab al viv pwogram nan. Sa w te pèdi yo, ou pral rejwenn yo. Si papye w lan men w, rale papye a. Premye sware a. Mwen te di sa. Se sa k pral senbolize. Kisa? Kisa l pral senbolize? Jeriko a. Pwoblèm nan. Ou pral lage l la, epi ou pral viwonnen pwoblèm nan. Bondye pran plezi nan sa. Kote Bib ouvri, pawòl li ap pale. Se pa sa nou di selon nou menm, men n ap fè sa Labib mande. Si n fè sa Labib mande, Labib pa ka fè, Labib pa ka ret an silans pou l pa ba nou sa nou mande a. N ap pran premye gwoup moun nan, vin deplase. Leve men w di amèn. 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 Mèt mete l. Thank you, my brother. M te dwe yon sirèt wi avan m te sot lòt bò. Fò m ba ou l wi. Vin depoze. Moun ki New York yo, moun ki Boston yo, moun ki te bay non yo. Bondye beni w. Niki. Lage. Pa deli a, deli. Pa deli a. Mesye desann. Sa se premye sware a. Pou moun ki pa t la yo, maten an legliz la, petèt ou pa t ap tande radyo a, nou mande w pou ekri miray ou a, pou vin lage l. Paske se ou k pral, se sa k pral senbolize miray Jeriko la. Ann kanpe kounye a.